Ki gen ladan l, Favilèk, Kofaviv, Fèmkad, Akfèl, Òlkoviv, ADA, Fadano, Chas, GCRV, Kofaviv, nou rele laprès jodi a pou n fikse pozisyon n sou sitiyasyon politik, ekonomik ak sosyal peyi a. Kote se mizè, grangou, chomay fanm yo ap sibi sou gouvènman tèt kale Mateli-Lamòt la. Epi fè tande vwa nou sou fason yo konsidere fanm nan sosyete a. Nou tande ekip Mateli-Lamòt la vide kès Leta, pandan y ap mache gagote ti rès lajan ki rete a nan ti manman cheri, epi pèp la nan blakawout. N ap di non ak kadejak, non ak vyolans k ap fèt sou fanm chak jou. Malgre tout batay fanm yo ap mennen devan tout kondisyon inegalite ki egziste, fanm yo poko rive nan yon mwatye nan revandikasyon yo. Paske gen yon pakèt pikan kwenna ki toujou sou wout batay pou chanje lavi fanm yo. Lè n konsidere kijan gason poko janm pran konsyans pou respekte dwa fanm menm jan ak yo. Lè n konsidere kouman gason ap maspinen fanm anba kout baton, pa pran swen pitit yo jan lalwa patènite responsab la mande l. Lè n konsidere menm si gouvènman Mateli-Lamòt la di li gen plis pase 30 pousan kota fanm nan gouvènman li a, sa pa siyifi anyen, paske fanm sila yo, se politik kase fèy kouvri sa y ap aplike. Se politik kriminèl ak diktatike y ap okipe ki kont aplikasyon salè minimòm 300 goud la. Lè n konsidere pa janm gen anpil fanm ki chita nan pòs desizyon yo pou travay tout bon sou revandikasyon fanm yo. Se plis nan faktori y ap bourike pou mouche patwon. Se nan mache, nan lari, y ap pran kout baton anba men anplwaye lameri. Paske gouvènman Mateli-Lamòt la pa janm fè anyen gen yon politik klè sou zafè konstriksyon mache yo. Anpil lajan depanse se nan pwopagann, anyen poko jwenn solisyon. Lè n konsidere jodi a lavèy premye me, nou konnen gouvènman an pral fè gwo diskou sou agrikilti ak travay, epi peyizan yo ap kontinye pran blòf nan men ministè agrikilti paske pwogram gouvènman an sou agrikilti pa adapte avèk reyalite peyizan an. Se jou travayè tou. Kòm nou konnen se plis fanm ki genyen nan faktori yo. Fanm sa yo pa jwenn ankadreman pou yo viv tankou moun. Okontrè, lè yo revandike pou yo jwenn yon salè rezonab pou amelyore kondisyon y ap viv, gouvènman Mateli-Lamòt la antre nan konfyolo ak patwon pou revoke yo san lajan. E nou di fòk moun sa yo jwenn yon salè pou yo viv ak fanmi yo. Yo maltrete yo, tòtire yo, fè presyon revokasyon sou yo epi pa asepte yo òganize yo pou yo egzèse dwa sendikal yo. Fanm yo di yo bouke anba imilyasyon, anba men kadejakè. Yo bouke anba mizè, chomaj, grangou. Nou menm fanm Rezo BAI, n ap goumen pou dwa fanm yo respekte san patipri. Li lè atò pou gouvènman Mateli-Lamòt la panche tout bon sou pwoblèm fanm nan mas yo ki ap viv nan katye defavorize yo. Pou yo sispann sèvi avèk fanm sila yo pou yo fè kapital politik yo. Viv lit sendika yo ak ouvriye ouvriyèz nan faktori yo. Jistis pou fanm ki ap travay nan sosyete a. Viv batay fanm òganize yo pou rive fè respekte dwa yo. Aba kont tout vyolans k ap fèt sou fanm.